Salut et bienvenue sou chanèl la. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale w de 2 lòt chanèl YouTube ki pou menm itilizatè k ap fè yon gwo travay sou YouTube, espesyalman nan kominote ayisyèn nan. N ap di w pa bliye abòne w avèk chanèl la si w renmen travay n ap fè a. N ap di w pa bliye aktive klòch notifikasyon pou w te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. E n ap di w pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a. N ap di w rete branche, n ap tounen aprè yon ti poz. Nou retounen pou n te kapab pale w de 2 diferan chanèl k ap fè anpil aktyalite nan kominote ayisyèn nan. Anvan nou kòmanse pale w de 2 diferan chanèl sa yo, nou pral pale w de yon challenge n ap fè sou chanèl la. Challenge lan, men kòman l ye, se 5 premye moun ki rive kòmante anvan yo, y ap jwenn yon kado diferan. 5 premye moun ki rive kòmante anvan nan pati kòmantè la, y ap jwenn yon kado diferan. Pati pou nou te kapab pale w de 2 chanèl YouTube k ap fè anpil aktyalite nan kominote ayisyèn nan, men 2 chanèl YouTube sa yo se pou menm itilizatè yo ye, sa vle di se menm itilizatè k ap jere 2 chanèl ansanm. 2 chanèl sa yo se Dalonso Philippe e MK Fòkè. Dalonso Philippe la ta pral kreye le 7 septanm 2014, tandike chanèl MK Fòkè a ta pral kreye le 27 septanm 2018. Nonb dabòne chanèl Dalonso Philippe la genyen, Dalonso Philippe gen plis de 202 000 abòne, tandike chanèl MK Fòkè a gen plis de 92 400 abòne. Videyo ki gen plis vi sou chanèl Dalonso Philippe la, li jenere plis de 776 000 vi, e videyo sa ta pral nome Kerwil pran nan kout pitit. E MK Fòkè li menm, videyo ki gen plis vi sou chanèl li a, ta pral jenere plis de 290 000 vi, e videyo sa ta pral nome Relasyon mari e fanm. De videyo Dalonso Philippe genyen sou chanèl li a. Dalonso Philippe genyen 159 videyo aktyèlman la sou chanèl li a, tandike MK Fòkè genyen 85 videyo sou chanèl li a. Dalonso Philippe ta pral jenere plis de 28 milyon vi global sou chanèl li a, tandike MK Fòkè ta pral jenere plis de 9 milyon vi sou chanèl li a. Toujou di w sa nan videyo presedan nou yo, ke YouTube se yon rezo sosyo ki peye tout moun k ap fè yon bon aktivite sou YouTube. Men, toujou konnen sa, YouTube pa peye moun paske moun nan gen plis abòne, moun nan gen plis vi, men YouTube peye moun nan, non sèlman li gen plis vi, e li peye moun nan pou plis score chanèl la. Sa sa vle di plis score chanèl la? Plis score chanèl la se jan videyo a, jan bote videyo a ye a, jan nonb de kòmantè yo ye, e sa ki pale nan kòmantè yo. E sa k fè n ap di w, si ou poko kòmante sou chanèl la, e pa fè kòmantè negatif pou nou silvouplè. Ou ka fè kòmantè negatif, men se sèl si w ap ba nou yon konsèy. Sa vle di, YouTube toujou peye moun plis pou plis score chanèl la. Sa vle di bote videyo yo, sa vle di sa k pale nan videyo, sa ki enpòtan nan videyo, se poutèt sa YouTube peye moun. Pou Dalonso Philippe, Dalonso Philippe ta pral jenere ant 192 dola a 3100 dola ameriken sou chanèl li a le mwa. Tandike MK Fòkè li menm ki gen mwens vi, mwens abòne e ki kreye tou avan yo la, ta pral jenere ant 410 dola a 6600 dola ameriken sou YouTube. Se 2 chanèl YouTube sa yo ke nou te pote pou ou, men rektifikasyon n ap fè pou ou, ke 2 chanèl sa yo se pou yon sèl itilizatè yo ye, e itilizatè sa ta pral nome Dalonso Philippe. E Dalonso Philippe, lè n ap analize tou 2 kòb sa yo, lè nou mete tou 2 kòb sa yo ansanm, Dalonso Philippe touche le mwa ant 602 dola a 9700 dola ameriken sou YouTube. Chanèl sa yo ke nou te pote pou ou e ki pou yon sèl itilizatè. E n ap di w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap di w abòne avèk chanèl la kounye a, aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. E n ap di w yon gran mèsi paske w rive nan fen videyo a. E n ap di w pa bliye kòmante anvan pou te ka resevwa prim pa w la.